Bonjou, bonswa zanmi m, sa depan de lè w ap gade videyo sa. N deja di w byenvini sou chanèl pa w la ki se Enfo Nou, ke nou la pou nou pote bon jan enfòmasyon ba ou de tout sa k ap pase Ayiti kou aletranje. Ebyen nou kòmanse bat bwavo pou PNH la li menm k ap fè bon travay, ki kòmanse mare nèg, k ap mete nèg anba kòd ke nou deja fè w konnen ke ou menm kèlkeswa kote w kache an, depi w konnen ou annafè ansanm avèk lapolis, ke ou konnen w pa kòrèk, ebyen PNH la li menm l ap souke kò nou, l ap mete w anba kòd. Kote ke nan pou baz Izo, kote gen plizyè nèg, gen menm ventèn nèg ki gentan anba kòd, e lapolis la li menm li p ap ret dòmi, l ap chèche toupatou ke pou li rive sou tout kote, sou tout moun, pou l kapab mete w anba kòd si toutfwa ke ou pa an règ. Ebyen ann tande medam e mesye bilan yo. Yon ventèn operasyon ki fèt o nivo tout depatman an. Alò, lè n pale de operasyon, se de operasyon ki mobilize enèji, ki mobilize tou mwayen lojistik pou kapab al swa gen de zòn ki kreye pwoblèm e pou ke lapolis li menm fè tout sa l kapab pou ke l al libere popilasyon an de zòn sa yo. E se sa k fè ke n toujou mande popilasyon an kolaborasyon nan sans sa a. O nivo de la DCPJ, nan kad operasyon anti-kidnapin, DCPJ an sipò avèk SWAT e nan lokalite e Kanaran, arete Désir Johan Luckner. Malerezman, lò de echanj de tir, misye blese mòtèlman e nou rekipere yon pistolè de kalib 39 milimèt ki se pwopriyete polis nasyonal e tou nou arete tou Sylvain Wilfort o kou de operasyon sa a. Ankò o nivo de la DCPJ, DCPJ via BLTS e nan zòn nan Pò Lafito, genyen yon ekip BLTS ki te depeche sou plas kote ke yo dekouvri yon kagezon de zam, 8 fizi, 3 pistolè, 3 bwat de kartouch de 20 inite. O nivo DCPJ ankò, men se o nivo selil BLVV, e ki arete Boileau Jean Eudes Luckner. Arestasyon sa fèt Dèlma 75, nan zòn antèn polis nasyonal la, kote ke li te an posesyon de yon batch polis ilizib, ekspire, yon batch Nasyonzini ekspire, yon radyo kominikasyon lapolis, yon pistolè de kalib 9 milimèt, 15 kartouch e yon telefòn pòtab e yon plak ajan espesyal sèvis sekrè. BLTS Gadkòt mennen operasyon nan Lilavach, kote ke yo sezi 2 kilo 345 milyèm de kokayin, 4000 dola ameriken, e 1 milyon 886 mil goud, e genyen Jean Jonel Celestin, 48 an, ki arete, Jean Claude Celestin ki arete, Onel Silien ki genyen 55 an ki arete, Frankel Joachecin ki arete, Josué Saint-Cyr, 52 an, ki arete egalman, Pierre Junel Mésidor, 39 an, ki arete. Konsènan festivite fen dane yo, nou konnen ke Ayisyen, se kiltirèl pa negosye aktivite fen dane yo, asavwa 24, 31 desanm, e lapolis, o nivo pa l, pran dè dispozisyon e ki chita sou 3 nivo, avan, pandan e aprè, de manyè pou ke nou kapab sekirize popilasyon an an fonksyon de mwayen ke nou genyen. E genyen gran aks yo ki ap kouvri pa dè polisyè, kote ke, dizon, prezans polisyè atravè gran aks yo, genyen tou pwen de kontwòl ap genyen enpe patou, genyen tou kontwòl didantite, gen patwouy polisyè ki ap trè frekan e pwen fiks yo, y ap ranfòse yo avèk polisye, egalman ap gen dè zòn mobil. Se yon mobilizasyon vrèman de tout lapolis lan k ap etann li sou tout depatman, notamman nan depatman Lwès lan ki li menm ki gen yon tretman espesyal paske zòn komèsyal yo, aktivite yo pratikman se ladan l ke yo fèt. E tou ap genyen yon vizibilite e operasyon malgre fèt la. Kote ke nou p ap kite zòn ki gen repitasyon k ap bay pwoblèm yo pou nou kite yo konsa. Operasyon ap kontinye fèt ladan yo, notamman nan zòn a pwoblèm yo, jan n sot di an, Vilaj, egalman zòn 400 Mawozo e lòt kote yo tou. Asavwa, operasyon, ke lapolis mennen o nivo de Gran Ravin. E nou tout konnen ke operasyon sa a, sa genyen plizyè semèn depi l an kou, e pandan m ap pale avè w la, operasyon toujou an kou, paske gen de prezans lapolis nan zòn yo. N ap di ke genyen 21 moun ki entèpele lò de operasyon sa a. Pami yo, gen 10 ke anketè ki o nivo SDPJ, ki o nivo depatman Lwès, genyen plis enfòmasyon, plis detay sou yo e kote ke li apwofondi ankèt li. Genyen Bernard Fresnel, 36 an, ki gen yon ti non k rele Kòk Mò, ki se sòlda 5 segond, Davidson André, 25 an, e sistèm ke nou te mete an plas lò de operasyon an pèmèt nou, nou wè misye egzakteman devan kay Manno. E lapolis pwosede arestasyon n Bicentenaire. Genyen tou Bernard Gévoire, 39 an, e ki an koneksyon avèk Izo. E li te Gran Ravin, li te al pote lamen fòt a gwoup gang ki o nivo vilaj yo. Genyen Maxime François, 25 an, e ki li menm tou se yon chofè moto. Misye espesyalize li menm nan vòl moto. Epi lè li fin pran moto yo, li mande lajan pou ke yo kapab remèt moto a. Genyen Julnord Déré, ki gen 37 an, ki gen yon ti non k rele Kaporal. Misye soti tou Gran Ravin, l al pote lamen fòt nan vilaj lan. Gen Waldo Lemite, ki se yon sòlda, ki li menm abite Juvena, e kote ke arete l Bicentenaire. Genyen tou Rema Jean Marc, 36 an, ki se yon sòlda Manno, ki arete tou nan ri dè Kazèn. Genyen Barba Paul Louissaint, 48 an, ki arete nan ri Chareron. Genyen Joseph Stanley, ki abite Dèlma 6, ki an koneksyon avèk Barbecue, ki arete. Genyen tou Mario Augustin, ki abite Dèlma 6, ki an koneksyon avèk Barbecue, ki arete. Alò, n ap note ke nou, tout moun sa yo t al pote lamen fòt o nivo vilaj la. E ankò yon fwa, jan nou di an, se yon bilan pasyèl, paske operasyon an kou e nou p ap bese lè bra. Lapolis detèmine pou l pasifye zòn nan e pou l libere popilasyon pezib k ap viv nan zòn nan de ansanm de bandi sa yo ki anpeche yo vake libreman nan aktivite yo, e sesi depi dè mwa. Se de bagay ke nou pa ka tolere e lapolis bò kote pa li pran de mezi pou sa e nou mande popilasyon k ap viv nan zòn sa pou pote kolaborasyon avèk lapolis nasyonal. E n ap reyalize, dè ke operasyon an li mentni nan zòn sa, nou reyalize menm o nivo ka de kidnapin yo, gen yon bès konsiderab. Nou pa di pa gen de ka danlèvman, wi nou resanse de ka danlèvman, nan pwochen konferans de près, n ap an mezi pou ke nou pale anpleman de ansanm e ka danlèvman ke nou trete yo. Kesyon. Ki, jan nou di la, ki byen apwofondi o nivo SDPJ e ki nou wè koneksyon yo e se de moun tou ki t al pote ranfò tou nan zòn vilaj lan. E se pandan ke y ap soti ke sistèm ke nou mete an plas lan pèmèt ke n arive opere yo e idantifye yo e met men nan kòlèt yo, kondwi yo devan lajistis. Se konbyen sa ye pou Gran Ravin?